Hey, Oli Tubers! An jeneral, foto se yon bagay ou fè pou yon souvni, swa de yon kote w t ale oubyen yon evenman kèlkonk. Men, zafè fè sèlfi a menm, sa a se yon fenomèn, sitou bò kote medam yo. Ah, s on pwoblèm. Men, gen de sèlfi, mezanmi, m te mèt te fou, mwen pa t ap janm al fè. Tankou lè w ap gade yon sèlfi konsa, oubyen konsa, waw, moun sa yo, m pa konn sa k nan tèt yo. Antouka, gade videyo a jiska lafen, m pral pataje avè w kèk lòt sèlfi m wè moun sa yo fè, bagay tèt chaje. Kris Redanmtè, stati sa a ki sitiye l a Rio de Janeiro, o Brezil, a 700 mèt de otè. Lè w anlè sa a, w al vizite stati sa a, w ap domine tout vil Rio a anba nèt, tèlman bagay sa a wo. Donk se la li menm e touris sa a te chwazi pou l moute li menm. Lè l te rive nan pye stati a, li te twouve l pa t ase, li te on jan moute prèske sou tèt la pou l te ka just pran yon sèlfi. Donk, si yo pa rele moun sa a yon moun fou, m pa konn ki non n ap ba li ankò. Plonjè se yon moun nou kapab di ki djòb li se plonje anba lanmè pou l rive pi ba ke dabitid yon moun ka rive nòmalman san ke w pa gen ankenn ekipman bagay sa yo. Men, sa pa vle di pou otan mezanmi, si n ta rive anba lanmè sa a, pou n ta chwazi fè yon sèlfi, se avèk yon reken nou wè k ap pase mezanmi, jan bèt sa danje pou yon moun pou l wè yon reken ap pase, menm ke a kèlkeswa distans li ta ye a, pou se telefòn li l rale pou l fè yon sèlfi. Bagay sa a bay tèt fè mal, kòmante pou di sa w panse ou menm de moun sa. Ki reyaksyon w t ap genyen ou menm si w t ap benyen nan yon dlo kèlkonk, kèlkeswa se, bon sa m panse li pa lanmè, se yon dlo dous kanmenm, pou w ta ap benyen nan yon dlo konsa, pou w ta wè yon koulèv, se ne pa nenpòt koulèv ankò, se nan ras anakonda yo. Nou gade fim sa deja, m panse nou ka imajine ki gwosè bèt sa ye, epi pou n ta wè l nan yon dlo pandan n ap benyen mezanmi, pou rale telefòn ou pou pran yon sèlfi. Waw! Di m sa w panse ou menm. Kòm ann Ayiti pa genyen twò gwo edifis kòmsi ki wo nan yon nivo pou n ta di nou pa ta ka moute sou li pou n pran yon foto. Men mezanmi, nou ka imajine pa rapò avèk sa nou konn wè Ayiti yo, lè n gade yon edifis, swa ki a 5 oubyen 7 etaj, pou n wè nan ki nivo bagay sa wo, nou ret anba n ap gade l anlè, sèlman li gentan bay tèt fè mal, sou li, dimwens sou yon ti branch bagay konsa, kote m wè moun sa yo ye la, pou n al pran yon sèlfi. 2 moun sa yo, vrèman m pa konn sa k nan tèt yo mezanmi, sa s on bagay enkwayab. Nou pran nèg nan yon kous a bisiklèt epi se lè bisiklèt la ap vole travèse yon espas kèlkonk pou nèg sa chwazi. Bon, m panse ke jan l fè l la la, se yon bagay li te prepare pou l fè. M pa konnen si misye se pèdi l reyalize l ap pèdi konkou a. Li just pran sa pou yon souvni oubyen m pa konnen. Pou nèg sa, e lè sa l chwazi pou l fè yon sèlfi pandan l ap travèse yon otè pou l ap vole a bisiklèt la, li chwazi fè yon sèlfi. Mezanmi, menm ke m ta bezwen parèt nan Guinness Record, nan pi gwo bagay ki toujou bay gwo pri pou rekò du mond, m pa t ap fè yon bagay konsa mezanmi. Sa a, se yon moun fou. An Ayiti, yo konn rele bagay sa toubiyon. Men vrè non l se tònad. Tònad la se yon bagay, bon m kwè nou pa ko janm wè bagay sa an Ayiti. Spesyalman mwen menm poko janm wè yon bagay konsa, men m konn gade yo nan televizyon. Tònad la se yon bagay, lè l ap vini se tankou yon van. L pran tout sa k sou wout li, wè l ap bouyi l konsa, l ap vire l moulen, kèlkeswa se kay, machin, sa l jwenn sou wout li. Bon, nèg sa li menm pou l wè yon bagay konsa ap vini, bon, kèlkeswa distans bagay sa t ap vini an, pou e lè sa m ta gen foli rale telefòn pou m fè yon selfie. Gad figi misye, m pa konnen si wè l tou wè l pral mouri nan bagay la, jan m wè l fè figi l la. Epi li chwazi pran selfie sa a pou yo di l s on ewo, m pa konnen. Antoulèka, di nou menm sa n panse de sitwayen sa a. M panse ke nou konn gade mòd jwèt sa a, yon moun ki avèk yon sèvyèt, m pa konnen, oubyen yon twal wouj ki ap pase devan figi yon bèf, epi pou bèf la ap eseye kenbe l oubyen ap eseye foure kòn li ladan. Donk, m panse se kapab sa ki rive misye la. Si n ap gade dèyè a, nan imaj la, n ap wè prèske tout moun yo ap kouri pete rak, epi bèf yo kòmsi se dèyè misye menm y ap kouri yo menm. Paske m panse ke se paske li genyen mouchwa wouj sa nan kou l la. Donk, si yon bagay konsa ta rive, mezanmi, m panse si n te ka tounen yon zanj pou n vole, pou nou ka echape nou de danje sa k ap vini an, se sa nou t ap fè. Se pa yon selfie, mezanmi, jan n wè a, misye rale telefòn li pou l fè yon selfie pandan yon seri de bèf, gade gwosè bagay yo, men kòn yo, mezanmi, n ka imajine sa bagay sa yo ka fè sitwayen sa. Epi li menm, li rale telefòn li pou l fè yon selfie. Bon, m pa konnen, petèt bèt sa yo kapab se pou li, s on jwèt l ap fè, bon. Antoulèka, di sa n panse nou menm. Yon gri, se yon aparèy m panse ke nou konn wè nan konstriksyon, lè y ap fè gwo edifis yo ann Ayiti, nou konn wè yo, yo mete yo nan yon fason pou yo ka rive nan wotè yo bezwen an pou yo fè travay la jan yo bezwen l lan. Donk, se nan yon aparèy konsa ke sitwayen sa li menm, li monte, li kwoke tèt li la pou l ka just pran yon selfie, m pa konnen si se pou l ka bat yon rekò mondyal oubyen, antoulèka, mwen m just ap gade foto a sèlman, m santi l gentan fè tèt mwen vire, vwa pou m ta al moute sou yon bagay konsa, pou m al pran yon selfie. Moun sa yo just fou man. Kounye a, espas kòmantè la se pou ou, ale kòmante, di sa w panse de moun sa yo, èske w twouve selfie sa yo se de bagay ki enkwayab, ou di mwens moun sa yo ou estime ke yo fou, oubyen jan w ta panse l la, antoulèka, like videyo a si w potko fè sa, epi pataje l avèk de lòt zanmi ou panse ki ka enterese avèk sijè a tou, epi abòne ak chanèl la, aktive ti bouton klòch la si w potko fè sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo.